Alelouya, mèsi Jezi. Oditè, oditris, gras Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. E nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Alelouya. Alelouya, glwa a Dye. E nou pwofite salye chak abòne Jezi Kris yo. Gras Bondye kouvri w, gras Bondye beni w an abondans. E nou di w byenveni sou chanèl sa. Ou menm ki pako abòne avèk nou, fè sa ou pap regrèt. Ede nou fè travay la, ok. Prezans ou enpòtan nan travay la. Se sèl mwayen ou kapab ede nou. Ban nou yon grenn abòne. Epi ou gade videyo a, kite yon kòmantè pou nou, ok. Ban nou yon konsèy. Di nou men kòman w ta renmen travay la. Ban nou opinyon pa w de travay la ke n ap fè a. Epi pa bliye kite yon like pou nou. Lè w fè sa, se ede ke w ede nou fè travay la, ok. Pa neglije fè sa. Chak konsèy ke w ban nou l ap itil nou. Alelouya. Frè e sè dan le Senyè, nou di Bondye mèsi, alelouya, pou sa l fè pou nou, pou sa l ap kontinye fè pou nou. Chak fwa nou sonje kote Jezi pran nou, se chak segond pou nou t ap di l mèsi. Men malerezman, defwa nou konn menm bliye remèsye Jezi. Senyè a fè anpil pou nou, sitou mwen menm avèk ou. Senyè a fè anpil pou nou. Si nou ta pran pou temwanye sa Senyè a fè pou nou, ti rès tan nou rete pou nou viv la pa t ap sifi, malgre nou pa konn konbyen tan nou rete ankò. Alelouya, glwa a Dye. Kòm nou gentan wè tit la, alelouya, nou pral priye pou Ayiti. Peyi nou an bezwen èd priyè nou. Peyi a rive yon moman, alelouya, li bouke. Men nou konnen Bondye li menm, li kapab fè tout bagay. Nou pa ka fè anyen pou peyi a. Yon sèl moun ki ka fè pou peyi a, se sèlman Jezi. Nou pral remèt dosye peyi nou bay le Senyè. Alelouya, glwa a Dye. M ap lite pou m rive laba, kote ki gen lapè, lajwa. Se la mwen vle rete toutan, nan bèl peyi de Kanaran. O Kanaran, bèl Kanaran, se la mwen vle rete toutan, kote lèt la ak myèl koule, kote ki pa janm gen peche, se la m ap rete viv san fen, pou toujou a Kris Sovè mwen. Wout la move men m ap rive, Satan ap chache fè m tonbe, men Jezi kenbe m pazapa, jouk mwen rive la nan laglwa. M okipe Daniel, ale. O Kanaran, bèl Kanaran, se la mwen vle rete toutan, kote lèt la ak myèl koule, kote ki p ap janm gen peche, se la m ap rete viv san fen, pou toujou ak Kris Sovè mwen. Mwen p ap mimire ni kriye. Men m ap toujou pèsevere, ka Kris te soufri twòp pou mwen, fòk mwen swiv li jiska lafen. O Kanaran, bèl Kanaran, se la mwen vle rete toutan, kote lèt la ak myèl koule, kote ki p ap janm gen peche, se la m ap rete viv san fen, pou toujou ak Kris Sovè mwen. Alelouya, gloire à Dieu. Oh, fidèle Seigneur. Pa gen tankou w Jezi, p ap janm gen tankou w Senyè. Oh, nou beni non w, nou egzalte non w Jezi. Pa gen tankou w Senyè, e p ap janm gen tankou w Papa souple. Oh nan lè sa Jezi, nou koube nou byen ba pou nou mande w padon Papa. Padon pou peche nou yo Jezi, padon pou sa nou fè w ki mal Senyè. Wi nou konsyan nou peche Senyè. Men nan pawòl ou di Jezi, si yon moun pran konsyan ke l peche Senyè, men w tou prè pou padone nou Senyè. Debati nou la chè e le san Senyè, wa rebati nou avèk pouvwa avèk Sentespri w Papa souple. Nou pa priye w dèske nou bon ni nou diy, men nou priye w nan non Pitit ou Jezikri. Amèn. O Letènèl, Wa dè wa, ou menm ki nan twazyèm syèl la Jezi, ou menm lè w pale letènite anvayi Senyè, ou menm lè w di wi pa gen lòm ki ka di non Senyè. Alelouya. Ou menm Senyè lè w pase yon lòd, pa gen lòm ki ka fè kòmantè nan sa Bondye. Nan lè sa Senyè, nou koube nou byen ba nan prezans ou Papa souple alelouya. Nou koube nou byen ba nan prezans ou Bondye. Kote ke n ap prezante w peyi sa Senyè ki se Ayiti Jezi. Alelouya glwa a Dye. Nou konnen ou wè tout bagay Senyè, ou wè tout kòman peyi ap fonksyone Jezi, ou wè kalamite pèp ou a Senyè. Se pa wè ou pa wè eta yo Jezi. Men dèfwa papa souple, ou konn plis vle se lè nou menm nou ouvri bouch nou. Dèfwa nou konn ap mande w yon bagay, ou gentan wè kisa ke n ap mande w la. Men w vle pou nou ouvri bouch nou, pou nou mande w sa nou gen bezwen Senyè. Alelouya. Oh Senyè mèsi papa souple. Oh menm jan Batime t ap rele nan pye w Senyè. Oh ou te mande l kisa l vle, men ou te gentan wè se wè Batime te vle pou te fè l wè Jezi. Ou te gentan wè nesesite l. Men ou te mande l kisa l vle. Alelouya. Wi nou konnen ou wè nesesite nou Senyè. Men ou plis renmen lè se nou menm ki deklare avèk pwòp bouch nou kisa nou bezwen Senyè. Wi nan moman sa Senyè. Nou vle yon chanjman pou Ayiti. Nou vle yon chanjman papa souple. Oh peyi a rive yon moman Senyè. Li pa kapab ankò Senyè. Li rive yon moman Jezi. Li bouke. Oh nap mande w di yon mo nan lè sa Senyè. Aji papa souple pale Senyè. Di yon grenn pawòl Bondye pou peyi nou Senyè. Oh alelouya glwa a Dye. Nap mande w nan lè sa Senyè. Aji papa souple entèsede pou pèp la Jezi. Fè pèp la gras Senyè. Peyi a pa konn anyen men se pèp la papa souple. Alelouya. Wi, nou konsyan, Jezi, lè nou t ap pran endepandans, Senyè, nou pa t fè lapè avèk ou, Jezi. Nou pa t nonmen non w, Senyè, lè nou t ap pran endepandans nou. Nou pa t menm sonje si w te egziste, Senyè. Alelouya. Men se te avèk san kochon an nou te annafè, Senyè. Se avèk boukman nou te annafè, Senyè. E se menm boukman sa a jodi a ki fè peyi a nan sa ke l ye a, Senyè. Se de gwo sakrifis ki te pran, Jezi, lè nou t ap pran endepandans nou, Senyè. Men lè sa w te kanpe, ou t ap gade nou, Jezi. Ou t ap gade nou menm ki t ap fè makak. Men w te konnen, Senyè. Alelouya, nou t ap bezwen w lè nou rive nan fon. Ou te kanpe anlè a, Senyè, ou te konn kote w t ap rankontre avèk nou, Senyè. Ebyen, jounen jodi a, men kote nou bezwen prezans ou, Senyè. Men kote nou bezwen sekou w, Papa, souple. Wi, pèp la soufri anpil, Jezi. Alelouya, glwa a Dye. Ayiti te la pèl dè Zantiy, alelouya, glwa a Dye. Lè Kristòf Kolon t ap dekouvri peyi sa, alelouya. Peyi a te tèlman bèl, alelouya, glwa a Dye. Li te ba l non la pèl dè Zantiy. Men de no jou, Senyè, la pèl dè Zantiy sa, alelouya, glwa a Dye, tounen yon simityè. La pèl dè Zantiy sa, Senyè, alelouya. Li tounen yon poubèl fatra. E pa menm tout yon poubèl Jezi. Peyi a rive yon moman Senyè. Simityè yo ap rele sètase, yo pa ka resevwa mò ankò. Tè a ap rele sètase, li pa ka resevwa mò ankò Jezi. Pil fatra yo ap rele anmwe, yo pa ka resevwa mò ankò. Tè a menm sèmante li di li pa ka bwè san ankò Jezi. O Senyè di yon mo non Senyè. Di yon mo non papa souple. O pèp la ap soufri Jezi. Menm animal ki nan peyi a rive yon moman yo dekouraje Jezi. Menm chen k ap viv nan peyi a rive yon moman yo santi yo pa kapab ankò. Paske yo tande twòp bri katouch nan zòrèy yo. Yo wè twòp krim k ap fèt. Menm jan w ban nou menm lòm konesans se konsa w bay bèt la konesans tou Jezi. Kanpe pou nou non lesyèl, kanpe pou nou non papa souple alelouya. Nou rive nan yon dènye moman senyè, alelouya glwa a Dye. Se pa yon kesyon de prezidan, se pa yon kesyon de premye minis senyè, alelouya, se pa yon kesyon de leta papa souple. Nan ka sa nou ye a Jezi, nan sitiyasyon sa ke n ap travèse a senyè, alelouya. Prezidan pa ka fè anyen pou nou, leta pa ka fè anyen pou nou senyè, malgre gen nan nou senyè, nou bay leta pote tout chay k ap pase sou Ayiti senyè, nou bay prezidan pote tout fado yo Bondye. Men se pwòp nou menm menm ki mete tèt nou nan sitiyasyon sa Jezi. Pami tout nasyon gen sou latè Senyè, oh se nou menm Senyè k ap pase plis mizè, se nan peyi pa nou an Bondye ou tande tout kalite krim Senyè, se nan peyi nou an ou tande tout move nouvèl papa souple, nan tout lemonn antye Senyè, ou tande se Ayiti, Ayiti sesi, Ayiti sela Senyè, se nou menm ki gen pi move renonme Senyè, nan chak peyi ke nou pase Jezi, se nou menm papa souple, yo pi imilye Senyè, se nou menm papa souple, ki pran tout vye evektasyon Senyè, se nou menm Bondye alelouya, oh Senyè ki pa janm gen yon bon renonme Jezi, n ap mande w nan lè sa papa souple, aji pou nou non Jezi, aji pou nou non Senyè, di yon mo pou nou non papa souple. Kèlkeswa peyi ke n ap viv Senyè Ayisyen, Ayisyen bezwen prezans ou Bondye. Paske nou tout se Ayisyen Senyè, se pa sèlman si nou Ayiti Bondye. Lè yon bagay ap pase Ayiti Senyè, lè y ap ba li nan notis Bondye, se nou tout Ayisyen k frape Jezi. Atravè fason peyi, atravè fason ke peyi nou ap fonksyone Jezi, gen nan nou Ayisyen ki rive lòt peyi, nou menm di nou pa Ayisyen. Dèske nou wont tèt nou Jezi. Nou wont dèske nou se Ayisyen papa souple. Men nou pa dakò pou nou wont di se Ayisyen ke nou ye Jezi. Nou pa dakò Senyè. Malgre jan sa ye, papa, souple, nou pa dakò, Bondye. Nou te mèt natiralize, se vre, men se Ayisyen nou ye. Kesyon n ap poze Jezi, jiskilè sa ap fini, Bondye? Jiskilè n ap jwenn yon chanjman nan peyi nou, Bondye? Jiskilè n ap jwenn lapè menm jan avèk lòt peyi, Senyè? Jiskilè n ap sispann tande bri katouch ap sonnen, Senyè, nan zòrèy nou, Papa, souple? Jiskilè, Jezi? Oh, n ap mande w nan lè sa, Senyè. Gen anpil inosan k ap peye pou koupab, Jezi. Gen kontwòl lavi yo non, Senyè. Gen de sèvant e sèvitè k ap priye, Bondye. Gen kontwòl lavi yo, Bondye. Nou konnen w ap epanye yo, Senyè, nan tout sa k ap fèt, Senyè. Nan tout manifestasyon, Bondye. Nan tout kidnaping k ap fèt nan peyi a, Senyè. Oh, gen nan zòn Ayiti, Jezi. Li tounen yon dezè. Menm kay pa gen ladan l ankò. Alevwa pou moun ta pase ladan, Jezi. Kesyon n ap poze tèt nou, jiskilè? Jiskilè, Jezi? Jiskilè peyi nou a gen yon bon renome? Jiskilè san ap sispann koule, Senyè? Jiskilè inosan ap peye pou koupab nan peyi sa, Jezi? Jiskilè jèn yo ap sispann viktim? Jiskilè elèv lekòl yo al lekòl anpè, Jezi? Jiskilè y a sispann pran move nouvèl? Alelouya. Si paran voye pitit li lekòl maten, alelouya. Nouvèl li resevwa, pitit li a sou yon pil fatra, bandi tire l. Men Jezi, nou konnen ou gen kontwòl bandi sa yo wi, Senyè. Ou gen kontwòl sanpitye sa yo, Senyè. Men yo gen fanmiy tou yo menm. Yo gen fanmiy, Senyè. N ap mande w di yon mo pou nou, Jezi. Di yon mo pou nou non, Papa, souple. Pèp la santi l bouke. Pèp la rive yon moman, alelouya, li santi pa gen lavi pou li ankò, Senyè. Moun pa ka travay nan peyi a, Senyè. Polisye yo, papa, souple, gen kontwòl yo non, Senyè, alelouya. Ou nan peyi w aprann yon metye se lave men siye atè. W ap travay pou peye pèp, pou ede pèp la, men se menm ou menm ki viktim. Alelouya, glwa a Dye. M ap tande yon papa k ap pale, li gen yon pitit, alelouya. Se pa mwayen l pa gen pou l ta voye l peyi etranje. Men l te plis wè nesesite pèp ayisyen an, li te plis wè kòman pèp la ap soufri. Ebyen l te di pa gen lechwa. Pitit sa se pou l aprann yon medsen pou ede peyi a. Paske gen anpil malere k pa gen mwayen pou y al lopital k ap mouri. Alelouya, glwa a Dye. Papa pa t chwazi voye pitit la peyi deyò. Ebyen l te di pitit sa ka itil kominote a. Pitit li kòmanse travay. Nouvèl li pran pitit li mouri malad. O Jezi. Di yon mo non Senyè. Di yon mo non Papa souple. Ou menm lè w pale letènite anvayi. Ou menm lè w di wi Senyè pa gen lòm ki ka di non Senyè. Nou gen konfyans nan ou Jezi. W ap di yon mo pou pèp la Senyè. Nou gen konfyans nan ou Papa souple. Yon lè peyi sa ap gen kè kontan. Yon lè peyi sa ap viv an lapè Jezi. Menm jan nou te konn viv lontan Senyè. O Papa souple. O Senyè, tande kri nou non Senyè. Panche zòrèy ou non Bondye pou tande kri nou Jezi. Nou gen konfyans nan ou Senyè. Alelouya, glwa a Dye. Pèp Sodòm nan t ap viv yon fason ki pa t nan volonte w, Senyè. Yo t ap viv yon manyè ke yo pa t renmen Jezi. Ebyen, w te frape pye w atè, w te fache sou pèp la, Jezi. Nou konnen, Senyè, menm jan w te fache pou lavil Sodòm nan, Senyè. Ou gen pou w fache pou pèp Ayiti a tou, Senyè. Yon lè w gen pou w di, sètase, Senyè. Yon lè w gen pou w di wi, fen an rive. Paske w gen sèvant, ou gen sèvitè k ap entèsede pou peyi a, Jezi. Alelouya, glwa a Dye. Menm jan w te jwenn Noye selon kè w, Jezi, ki te nan vil Sodòm, ebyen w te sove l avèk tout fanmi li, Senyè. Kanta bèt ke l te genyen te jwenn lavi. Ou te pale avèk li, Senyè. Ou te di l sa pou l fè. Epi lè l t ap pale pèp la pou yo te pran konsyans, yo te di Noye te sou. Yo te wè Noye pa t gen ofis pou l te fè. Ebyen se lè a k potko rive pou te fè sa w t ap fè a, Bondye. Wi, nou konnen kòlè w se dife, Senyè. Men yon sèl bagay nou konnen Jezi. Gen de inosan w ap sove. Alelouya. Si yo te konnen sa w te pare pou Ayiti. Yo pa t ap kontinye nan sa ke yo ye a Jezi. Men malerezman yo pa konnen. Men nou konnen Senyè. Menm jan w te sove Noye avèk fanmi l Senyè. Se konsa gen de fanmi ke w gen pou sove. Nan Ayiti Senyè. Wi nou konn sa papa souple. Oh Jezi nap mande w Senyè. Nap mande w gras nan lè sa papa souple. Pitye nap mande w Jezi. Favè nap mande w Bondye. Tande kri nou Bondye. Tande kri nou nan lè sa papa souple. A midi sa Senyè kanpe pou peyi a Senyè. Gen de solda kap lite papa souple. Gen de inosan Senyè men yo pa tranpe nan san papa souple. Men kap peye pou koupab Jezi. Oh Bondye. Oh Senyè. Ale touche yo non Bondye. Oh papa souple, bandi sa yo senyè, touche yo non Bondye, aji non senyè, aji non papa souple, ou wè kote yo ye a wi senyè, ou wè adrès yo Bondye, nou menm nou pa konn adrès yo papa souple, ou wè adrès yo senyè, ou wè ki valè malere ki viktim anba men yo senyè, ou wè valè inosan k peye pou koupab papa souple, ale senyè, lonje men beni w lan sou yo non papa souple. Touche yo pa la repantans senyè. Nou pa mande mal pou yo senyè. Nou pa mande mal pou bandi sa yo papa souple kap fè de krim ke yo pat dwe fè senyè. Nou pa mande mal pou yo senyè. Men yon sèl bagay nap mande w papa souple. Alelouya glwa a Dye. Fè yo pran konsyans de eta yo senyè. Fè yo pran konsyans ke yo fè twòp malere kriye. Fè yo pran konsyans senyè ke yo fè twòp jèn soufri. Fè yo pran konsyans Senyè, ke twòp paran avèk senti mare akoz de yo menm Jezi. Gen paran nan lè sa k pa konn si pou yo monte, si pou yo desann Jezi. Alelouya glwa a Dye. Gen pitit yo nan mòg Bondye, yo pa gen yon goud, yo pa gen leta k ap ede yo Bondye, yo pa konn kisa pou yo fè Senyè. Men pa pè pitit yo kouche sou do nan mòg. Depi moun nan mouri vle pa vle fòk ou mete l nan mòg. Alelouya glwa a Dye. Di yon mo non Senyè a midi sa papa souple. Di yon mo non papa souple. Gen de malere ki bezwen prezans ou nan lè sa Senyè. Gen de malere ki bezwen yo touche nan midi sa Senyè. Ale touche yo Jezi. Ede yo nan sa ke yo ye a Senyè. Nou menm nou pa ka fè anyen pou yo Jezi. Nou konnen tout solisyon pwoblèm se nan men w ke l ye Jezi. Nou konnen tout done yo se nan men w yo ye papa souple. Favè Senyè nan lè sa Jezi. Gen sila yo k ap soufri sou kabann lopital Senyè. Gen k sou tab operasyon nan lè sa Senyè. Gen kouchon kote Bondye alelouya. Ki kòmanse gate. Se katouch yo pran yo pa gen lajan pou yo fè operasyon Jezi. Gen kouch k bezwen achte yon medikaman yo pa kapab Senyè. Gen se mache yap mache nan lari yap tire katouch, katouch pran yo blayi atè san yo pa annafè Jezi. Èske wap kite nanm sa yo pèdi Senyè? Gen nan lè sa Bondye alelouya yo kidnape Bondye yap fè pase anpil mizè Bondye lonje men w touche yo non Jezi. Touche yo non papa souple. Kanpe pou yo non Senyè entèsede pou yo non Bondye. Gen ladan yo Bondye se pou yo bay pil lajan e fanmi yo pa gen yon goud papa souple menm pou yo manje. Gen kontwòl yo non Senyè. Alelouya glwa a Dye. Yon sèl bagay nap mande w papa souple. Oh nap mande w nan lè sa Senyè. A midi sa Jezi. Vèvè sa k te trase Senyè. Avèk kè palmis sa Jezi. Nap mande w Bondye. Kontra sa yo te fè avèk bwa kayiman Jezi. Defèt kontra sa Senyè. Men siyen kontra sa avèk sanw ki te koule a Senyè. Pou pèp la kapab libere, pou pèp la kapab sòti nan sa ke l ye a Senyè. Pou pèp la kapab sòti nan dezè sa ke l ap andire a Jezi. Wi pèp la nan yon soufrans, li pa konn pou ki lè, pou ki dat Jezi. Men ou menm nou konnen ou konn kilè sa gen poul fini Jezi. Pa gen yon moun ki konn pou kilè soufrans sa la Senyè. De jou an jou yo leve se pwoblèm pi rèd. De jou an jou Jezi se yon dosye diferan. Oh nap mande w Senyè. Nap mande w papa. Fè yo gras Bondye. Nou pap viv sitiyasyon an se vre Jezi, men nou gen fanmi nou kap viv sitiyasyon an Jezi. Nou gen yon pwòch nou kap viv sitiyasyon an Senyè. E lè yon Ayisyen nan yon pwoblèm, se nou tout ki nan pwoblèm nan Senyè. Se kè nou kap dechire papa souple. O Senyè. Chak sèvant e sèvitè Bondye kap viv Ayiti Senyè. Ki an kominyon avèk ou papa souple. Fè yo kenbe w pi kout Senyè. Fè yo kenbe ke wòb ou pi kout papa souple. Fè yo pi pwòch a ou menm de jou an jou Jezi. Alelouya glwa a Dye. Fè yo rete nan prezans ou chak jou papa souple. Oh Jezi, malgre tout sa w tande Senyè, se pa fasilman Bondye, pou yon moun ap sèvi w pou kite advèsè a fè sa l vle avèk li Jezi, non. Ou mèt tande kidnaping, kidnaping Senyè, se pa tout sèvant ou e sèvitè w Senyè w ap kite advèsè a mete men sou yo pou yo kidnape yo, non. Paske gen moun k ap sèvi w fidèlman Jezi. Wi nou konn sa senyè. Yap kidnape sa pou yo kidnape senyè. Men se pa tout sèvant e sèvitè w. Malgre yap rantre nan legliz yap pran pastè. Men se pa tout pastè yap pran. Gen nan de legliz yo rantre yo pap ka fè sa. E gen legliz tou menm parèt yo pap ka parèt devan pòt legliz la paske prezans ou la senyè. Nan pawòl ou di Jezi. Ou chanje chemiz pou moun ki swe pou ou papa souple. M pa ret kwè yon sèvant ou sèvitè w t ap sèvi w pou w ta kite advèsè a mete men sou li non. Menm si yo ta gen ide de sèvant e sèvitè w Senyè, se pou w fè yo bliye l. E menm si yo t ap siveye l, yo wè l ap vini, se pou fè dòmi pran bandi yo pou sèvant ou pou sèvitè w pase. Yo pa ka gen pouvwa sou yon sèvant, yon sèvitè w papa souple. Paske nan pawòl ou di Jezi, se pa tout moun kap rele Senyè, Senyè men kap eritye wayòm syèl la nan dènye jou a. Nap mande w Senyè, kontinye mete so la Bondye, Sou moun k ap fè efò lakay ou yo, Jezi. Sou moun ki fidèl avèk ou yo, Papa, souple. Kontinye sele yo de jou an jou, Senyè. Kontinye sere yo anba manto de gras ou avèk tout fanmi yo, Senyè. Wi, nou konnen gen moun k ap fè efò, Bondye. Nou konnen, Senyè, gen de sòlda ou konte sou yo Ayiti, Papa, souple. Ou p ap kite anyen mal rive yo, Senyè. E se akoz sòlda sa yo tou ki fè pa gen plis krim k ap fèt, Senyè. Nou konte sou prezans ou, Senyè. Liberasyon pou peyi a, Jezi. Mèsi, Senyè.